Kijan nou ye la? Sa m te bezwen di nou, ou wè, lavi a, nou pa janm di ke nou pa bezwen moun, n ap toujou bezwen moun. M pa kè si w gen lajan, si w pa gen lajan. Pa janm di w pa bezwen moun nan vi w, paske w ap toujou bezwen moun. M ka ban nou egzanp. Depi lòt jou, pandan m pral nan kwizin mwen, fè manje, m toujou santi yon ti kouran. M ap di, oh, sa k pase? Manje m pa manje byen. Tout, depi m al nan kwizin nan, m ap toast yon bread or something, m toujou santi yon ti kouran paske m gen electric stove. So, m so stupid. Jodi a m rele Piko, m di m pa konprann anyen, chak fwa m pral nan kwizin nan, m toujou santi yon kouran. Men se avè nou ke m gen elektrik. M ta renmen nou vin gade l. Gen yon enbesil yo voye. Li vini, kounye a li di m, wi, se box la ki gen twòp bagay ladan. Kòmsi box la pouri, anndan box la de ti tèt yo ki gen negative charge avèk positive charge yo. Yo pouri e jan l ye a, li kapab fè kay la pran dife. So, m panse l pral di, enben ok, fò w chanje l, fò w rele yon moun pou yo chanje l pou ou. Kisa w panse l fè? He shut it down. Li fèmen kouran. So, kounye a, what? M pral nan yon kay san kouran, san limyè. Se pou rezon ke m di w fò, piga nou janm di ke nou pa bezwen yon moun. Nou toujou bezwen moun. Tout moun bezwen moun. Ok, sa k pase kounye a? Si se pa vwazen m, pou m di ok, fò m chèche yon moun ki pou vin chanje box la pou mwen, ka pral koute anpil lajan vrèman, couple of hundreds. So, gras a Dye, Bondye toujou voye yon moun pou ede. Vwazen an mande l èske l kapab ede, kisa w panse l fè? Mete, menm sa moun konn fè lontan yo, in the 1980s. Li ploge fil la pou mwen lakay li, plug la, epi l pase l lakay mwen. At least, m pa pèdi manje yo nan frijidè a. Rezon m fè nou konn sa, se pa koupe yo koupe limyè m non, pase box la, fò m chanje li nan kay la. Ou wè, so, toujou gen yon pwoblèm, yon pwoblèm ale, yon pwoblèm tounen. Dan lavi, ou respekte moun, pa di ke w pa bezwen moun. Pase menm lè w gen lajan, pa panse ke w pa bezwen moun ki pa gen lajan. Èske w konprann? Se yon egzanp, m ap itilize egzanp sa pou m montre nou. So, pa janm di ke nou pa bezwen moun nan vi nou. Respekte tèt nou, respekte moun. Nou tout bezwen lòt. Nou tout bezwen pou nou met tèt ansanm pou nou ede lòt. Ok, imajine si vwazen an te di, ok, m pa kapab. Well, m t ap rete san limyè a pou jiskan demen, si Dye ve, m rele yon moun vin eseye pou yo chanje bwat la pou mwen. But at the same time, m di Bondye mèsi dèske yon moun fè, ban m yon limyè, m pa bezwen rete nan fènwa aswè a, èske nou konprann? So, an nou respekte lòt, an nou pa panse ke nou pa bezwen lòt. Menm lè ke w ta gen lajan, oswa w ta kòmsi yon doktè, oswa menm prezidan, ou toujou bezwen moun nan patiraj ou. Pase moun toujou gon bann kalite pwoblèm. Pafwa se pa pwoblèm lajan w genyen, se pa pwoblèm manje w genyen. Mwen gon ti pwoblèm ou genyen, ou bezwen yon moun ki pou ede w ladan. So nou toujou bezwen lòt. So, se poutèt sa tou m ap di nou menm Ayisyen, an nou met tèt ansanm, an nou ede lòt, an nou sispann kraze lòt. Se ede pou nou ede lòt. Se pa kraze, paske tout lòt moun ap ede lòt. Poukisa nou menm nou pa ka ede lòt? Si sa pa gon bagay, se mal nou pale l. Pa pale l mal, ede l. Si ke w pa ka ede l, bay un peu de resources kote pou li kapab ede tèt li. Men pa pale moun nan mal. Men se sa m te bezwen di nou. Respekte lòt, nou bezwen lòt. Ok? Thank you.